resevwa. E plizyè reyinyon fèt pou kapab pòte atent a asasine mwen. E menas sa yo soti de la pa de ansanm de kabinè minis Pierre Joseph nan katèt e avèk moun tou ki responsab sekirite l. E prensipalman mwen menm pèsonèl, mwen te pale a minis lan, m di l, ou okouran ke nèg yo gen plan pou y asasine m? E mwen esplike l tout lojik yo, bon, m pa konnen, li pa janm di anyen sou sa. Sè dènye tan, e madanm mwen ki anndan ministè a tou, ki gen 8 an anndan ministè a, minis Pierre Joseph nan ka li gen 4 an. E fò m di w, li vin jwenn madanm mwen anndan ministè a, vin jwenn mwen anndan ministè a tou, gen 15 an nan ministè a. E m panse ke menas sa yo pa t ka rete endiferan san m pa mete laprès oubyen entènasyonal la okouran de sa. Sa ki alabaz menas yo, dabò, e mwen se yon jèn ki sot nan mouvman elèv lekòl, ki pase nan mouvman etidyan, ki vin anndan ministè a, ki vin sendike. E m panse minis lan, se te pwofesè m li te ye, se te direktè lekòl mwen li te ye. E fò m di w tou, se youn nan fwi batay mwen antanke elèv lekòl ki te fè minis lan direktè lekòl lise Fils Pierre-Louis. E m panse jodi a, sa k pase, k ap pase m anndan ministè a, pandan minis lan vin nan ministè a, tout sa minis lan fè, yo mete l sou do Gary. Se mwen ki fè l avè l. E m panse m ap klè devan laprès, devan anplwaye ministè a, devan tout kamera laprès, m pa manm kabinè Pierre Joseph Jacques Cadet. E m pa konplis tou nan anyen ke minis la ap fè. E m panse sè dènye tan, antanke sendikalis ne, li te enpòtan lè gen de transfè k ap fèt kont de sendikalis, de manda k ap voye bay sendikalis, li te enpòtan antanke sendikalis pou m te entèveni sou kesyon sa yo. E m panse ke sa nou genyen nan sendika, nan mouvman sendikal la atravè lemond antye, se solidarite. Lè yon sendikalis an difikilte, tout sendikalis prè pou yo pote solidarite avèk yo. E m panse mwen menm e sa m te fè. E m te eksprime klèman m pa dakò jan de transfè yo fèt. E nou wè sa sa bay tou sou rezilta egzamen ki sot pase sou òganizasyon egzamen ki sot fèt la. E m panse sa yo se de bagay ki pou Gary mouri. E m panse tou gon ansanm de dosye ke mwen menm pèsonèlman m genyen nan ministè a nan men m. Se pa depi minis sa a. Depi lè minis, lòt minis yo te la, antanke sendikalis, gon ansanm de enfòmasyon ke m arive genyen anndan minis la antanke sendikalis. Se sa k fè mouvman sendikal la fò tou, se enfòmasyon. E m panse nèg yo panse meyè solisyon pou dosye sa yo pa deyò, se disparèt mwen. E mwen menm pèsonèlman, sa m fè, dosye yo pa rete nan men Gary senpleman. Dosye yo andeyò tout kote. To ou ta y ap deyò. E m panse, jodi a, yon dènye manifestasyon k fèt, timoun lekòl nòmal yo pa nome, ki gon akò ministè a siyen avè yo, lojikman, lè nòmalyen, se otomatik pou ta nome nan sistèm nan. Yo debake nan bidjè, yo vin chèche Gary Lapierre a madanm li paske m gen relasyon a Pierre Joseph Agénor Cadet, se mwen ki ap konseye Pierre Joseph Agénor Cadet, fòk yo boule m, fòk yo touye m. Timoun lekòl nòmal yo, etidyan lekòl nòmal yo, frè m yo, rat manje kann zandolit mouri inosan. M pa gen anyen pou m wè a minis timoun. M pa ni manm kabinè minis, m pa ni konseye minis. Olye pou m ta konseye minis, nou tande m di w se menas de mò k ap fèt kont mwen. M al dcpj. Dcpj, omwen. Lè yon sitwayen viktim, gon moun ki rele l nan telefòn ap fè menas, fè tout sòt de bagay. Lè l al dcpj, omwen. Omwen ke n ta ban m yon apèl pou m di men kisa n fè. Jiskaprezan m rete m pa janm tande dcpj. E m bay tout non moun yo. Menm kes, menm yon jou yo pa rele moun sa yo pou yo poze yo kesyon. E m panse ke mwen, m p ap mawon kite peyi a. E m ap rete la jodi a. Nou nan yon sitiyasyon ensekirite jeneralize. Tout moun ka tonbe la. E plan an se asasine Gary pandan peryòd ensekirite jeneralize a pou l pase sou lojik paske se ensekirite jeneralize. Dezyèmman, se asasine Gary pandan l ap sot labank a madanm li. Sa vle di Gary mouri se labank li sòti. Mete klè avèk kominote nasyonal entènasyonal, tout sendikalis atravè lemond antye. Men kisa mwen menm m ap sibi anndan ministè a kòm menas. E madanm mwen tou sibi anpil pèsekisyon sitou nan sè dènye tan. Menas de transfè. Madanm mwen te di bon, pa transfè, se sa. Paske transfè a fèt pou tout moun. Men, mwen menm pèsonèlman antanke Gary Lapierre, m responsab ak zak mwen. Madanm mwen pa responsab zak pa m. E m panse ke se lojik sa a m panse jodi a m te prè pou m te pale sa a laprès, pou m mete okouran premyèman de menas de mò k ap soti de la pa de kabinè minis lan pou asasine Garry paske l gen dosye nan men l. Dezyèmman, pa responsab sekirite minis lan ki planifye pou asasine m. E minis lan okouran, e m mete l okouran de sa, e m di l men ki moun ki dèyè pou asasine m. Jiska prezan, minis lan pa di m anyen. E m p ap mawon, m p ap kite peyi a, ni madanm mwen, ni pitit mwen, n ap rete la a. Menm ke yo di yo konn kote timoun mwen lekòl, yo konn kilè m al chèche l lekòl, yo konn tout, tout kamarad yo la a, m te mete telefòn nan sou ekoutè ke tout moun ap tande. Kote y ap pale avè m, kote y ap di Garry, se pa ou menm ki Garry Rapyè a wi, timoun ou pa lekòl tèl kote, madanm ou pa tèl kote, nou gen plan pou n asasine w, ministè a bay kòb pou y asasine w. Depi lè a m di m p ap mawon. E m nan lari a chak jou. E tout kote m toujou ale yo, tout kote m konn ale yo, minis lan konn kote m konn ale yo. E moun ki, kòm se sekirite se li menm yo konnen, m deyò tout lè. A minwi, 11è di maten, li mwen m toujou deyò. Nou pa pran anyen. Yo p ap asasine m sou baz ensekirite jeneralize. Yo p ap asasine m tou paske m ap sot labank. Yo p ap kidnape m tou. E kèlkeswa sa k rive m, ni madanm mwen, ni pitit mwen, yo pral nan kabinè minis lan, y ap poze kesyon a sekirite minis lan. Mèsi. Ou di donk objè de menas. Donk se kisa ki ta alabaz de tout menas sa yo? Bon, mwen di sa ki alabaz de menas yo. Premyèman, mwen gen 2 dokiman anndan ministè a ke m gen nan men m. Se pa tout jodi a nou gade ke m genyen yo. Ministè sa se yon ministè ki konstwi sou baz koripsyon. Mwen bagay Petro Caribe, bagay tout moun nan lari ap fè bagay petro. Sa ki pase dika nasyonal la? Kamarad la sot di w la yon pakèt 12 ti kay lwe la nan ministè a. Mohamed la pa de lajan non mèt la. Bon dènye bagay ki sot fèt la mèt la gen 28 milyon de goud ki sot nan yon kay kaba la. Nou pako fè yon jou ladan 2 zan. Mèt kay la oze pou l ap mande touche ankò paske menm yon tab pako mete nan kay la. 28 milyon de goud wi. Men kamarad sa fè menas de mò, y ap asasine l tou wi. E pa mwen ki sou menas asasina non. Kamarad sa mande asasine l poutèt li te oze pale bagay 28 milyon de goud sa. Yon kay lwe 28 milyon de goud, kote ministè a pa gen menm yon chèz te poze nan kay sa pandan 2 zan. Jodi a nou antann pote plent nan jistis. Non m pote plent deja, m al dcpj deja. E m bay de non de moun, m pa mwen yo pa janm di anyen. Se pa jodi a n ap fè objè de menas nan sendika a. E nou klè sou sa. Ok? Mèsi. Sa pa ajoute yon bagay? E jodi a, li te lè li te tan pou Steven te rele a laprès pou n te pale. E mwen menm, pa rapò avèk sansiblite sosyal mwen, gen de bagay pou m pale la jodi a. E sèt fwa si nou rive nan sitiyasyon kote gen de bagay nou p ap tolere nan ministè. E anpil anplwaye la, ki chita la, gen anpil ladan yo la k ap soufri. Genyen jodi a la ki pral an pansyon, k ap travay depi plis de 25 an, 30 an nan ministè a. Yo prale a 15 mil goud, 16 mil goud, 20 mil goud. Pandansetan gen de moun k ap rantre la avèk gwo salè nan men yo. Gen de moun jodi a la tou, bagay ki rele pwomosyon nan ministè a, yo gen 25 an pa janm wè sa. Konsa tou gen de moun ki vini, nan mwens ke 2 zan, li jwenn nenpòt 5 pwomosyon. Paske li gen marenn, li gen parenn, li gen depite, li gen senatè. Yon moun ki pa gen sa yo, ou kondane pou w pase mizè, pou w TP. Paske jodi a la, se pa paske w ap travay nan yon sovaj degize nan ministè a, vle di gen moun ki pa ka TB la, tibèkiloz, ou tande m sa natirèl. Jodi a, li enpòtan pou bann kontraktyèl sa yo k ap soufri lontan nan ministè a, fò yo kòmanse ap fè pou yo nome tout. E fò responsab direktè resouszimèn nan, fò yo idantifye tout moun k ap travay lontan nan ministè a k a yon salè tibèkiloz nan men yo, pou yo wè kòman yo ka fè yon bagay pou yo. E kesyon ajisteman salè a, malgre se pa pou sa nou t ap batay, ti bagay yo bay la, men kanmenm, nou mande tout anplwaye yo pwofite kenbe men a sa a toujou, paske yo di l ap parèt nan mwa doktòb la, nou menm, n ap kenbe fèm pou nou wè si l ap parèt vre. E lòt bagay n ap di kesyon ti kat debi a, nou konnen gen yon kantite kòb ki disponib pou sa. Tande gen moun, chak jou ou tande yon bagay, gen moun ki di y ap bay, gen ki di yo p ap bay, men sèt fwa si, n ap veye yo p ap manje kòb sa. Nou p ap kite nèg yo manje kòb sa a. Kat debi a pou anplwaye nan administrasyon an, e yo di y ap bay pwofesè. Fò bay tout moun li jan pou yo bay li e fò l fèt rapid avan desanm nan pou n jwenn li. E kesyon nan ministè a, pou se dosye anseyan, swadizan di k ap trete sèlman, administrasyon an rete san anyen an, nou p ap pran sa ankò. E jodi a tou, se moman pou n pwofite denonse on nèg tankou Agabis ki nan tèt OFATMA. k ap voye chèk la san pwovizyon, sa vle di k ap bay fo chèk. Agabis kòm direktè jeneral OFATMA ap bay fo chèk nan Leta. Paske lè jodi a la gon seri de chèk swadizan anba 2, aprè 2, 3, 4, 5 an, yo resi voye chèk la, si w te gen madanm ou k opere, si w te gen madanm ou ki te fè kouch oubyen si w te fè aksidan, se aprè 5 an, 6 an ou ka resi jwenn ti chèk la. Lè yo resi vini la, men gen yon latriye chèk ki vini la, moun yo al bèdi avèk chèk yo, pa gen yon goud sou yo. Sa yo, yo kondane ou menm si w bay yon patikilye yon chèk, l al nan bank avè l, se yon fo chèk li ye, gen sanksyon ki prepare pou ou, ebyen Agabis li menm kòm direktè jeneral OFATMA, fò gen sanksyon pran kont li menm. Pou n fini, n ap di, kesyon chak nèg ki vin nan ministè a la, l vin avèk ekip li, yo anrichi tèt yo, yo fè lajan, y ale. Mwen menm se yon bagay m pa ka konprann. Pou 28 milyon de goud, Jodi a, paske fò n poze kesyon tou, si se yon kay te lwe pou kòb sa a, yo deside ministè a, se aprè kòb la fin bay, li pa reponn a kondisyon yo, ministè a di li pa pral ladan l ankò. Pou jodi a la, nèg yo te kenbe kle a nan ministè a, poutèt yo te kenbe kle a apre kontra a fini, aprè 8 mwa, misye ti fò l touche 8 mwa sa yo, yo pran yon dosye la a, nan afè jiridik pou peye l 15 milyon de goud ankò, anplis 28 milyon de goud ki nan men l lan. Se pou sa jodi a, vakabon isi vle asasine moun. Mwen menm, yon sèten tan, m te oblije fè yon deplase paske tèlman gen pèsekisyon pou dosye sa yo. Sibi pèsekisyon, transfè, tout se de bagay. Paske ou di, ministè a nan yon bann ti lokal, se de rezo mafya vòlè k ap goumen. Gon rezo mafya ki te sou minis Dawson, k ap fè bann ti lòbèy sa yo w ap gade la. Genyen menm Nazon, pa Babyòl. Menm kote pou anplwaye a pipi, se nan vwazinay pou l al mande pou l pipi. Yo lwe paske se yon rezo vòlè. Lòt rezo vòlè a menm t ale sou kay taba. Se de rezo vòlè mafya k ap goumen. Jodi a nou p ap ka rete an silans. Vakabon, malandren abiye ki pran pòz moun de byen yo, nou p ap rete pou n sou konsa. Jodi a nan ministè a, gon pakèt anplwaye ki konte sou nou. E lè n pa pale paske gen anpil pèsekisyon n ap sibi, yo panse se negosye n ap negosye avèk minis, direktè jeneral. Nou pa nan negosye a okenn vakabon nan ministè a k ap anrichi tèt yo. Nou menm, si nou pa gen, nou prefere mande, manche, mande, mande prete yon anplwaye prete pou n viv, pase pou n al mande okenn vakabon. Pase vakabon menm kote l fin ba w bagay, li tou. Non sèlman nan resi li fè foto li voye bay deyò a pou bay laprès. Sa vle di, nou p ap pran sa, nou p ap pran nan entimidasyon okenn moun tou. Sa vle di jodi a, lavi nou, tout moun ki nan ekip sendika a, nou remèt li sou do bann malfektè sa yo nan ministè a, paske y ap pran lajan nenpòt ki jan. On ti kòb vini yo manje l, epi depi w prè pou denonse sa, yo di w fò w mouri, merite lanmò pou sa. Tout moun gen pou mouri. Men nou p ap kite vakabon sa yo manje nou pou koripsyon paske yo twò kowonpi e n ap pote plent nan ULCC tou. Kòm m wè y ap fè yon demagoji. Si se politik y ap fè, oke. Men si se pa politik ULCC ap fè, nou menm, n ap dokimante yon plent pou n al depoze pou ekip malandren vakabon ki soti pou fè nou pè nan ministè. E gen de apèl ke nou resevwa. E plizyè reyinyon fèt.